économique, bien entendu, axée sur le colonialisme, le racisme et l'esclavagisme. Plizyè mwa peyi a. Konbyen manm Fowòm dè Jenn? Pa bliye ke Fowòm dè Jenn se yon mouvman edikatif, se yon mouvman li ye, nou pa yon estrikti òganizasyonèl ki ka enskri manm, paske nou gen frekantasyon k ap varye chak ane, moun vini ale, moun antre sòti, e gen moun ki rete. Donk nou pa òganizasyon ki pral fè anrejistreman, ki pral, non, nou se yon mouvman, nou vle ke se yon vizyon ki pataje pa la kominote ayisyèn, pou vizyon an vin nasyonal, pou gon revèy ki fèt anndan peyi an, pou ke ansanm nou arive mete sou pye nasyon sa ki poko vrèman egziste paske pa gen inite, ki poko vrèman egziste paske pa gen yon antant nasyonal, e nou vini avèk yon vizyon, yon pwojè kote ke si tout moun pataje li, nou si ke n ap arive met sou pye reyèlman, m di reyèlman, nasyon ayisyèn sa. E si gen moun ki ta vle patisipe nan Fowòm dè Jenn la, sitou nan divès aktivite, se kòman sa ka fèt? Jodi a, staff la toujou reyini kay, nan kolèj Bawoulèt, nou di Mèt Paul mèsi bokou ki ouvri pòt la pou nou depi 2 zan n ap fonksyone espas sa. Donk se la adrès nou ye. E rankont nou oubyen orè nou, nou fè l chak 2 samdi nan yon mwa. Se dezyèm samdi nou la a 4 è pou 6 è, avèk katriyèm samdi nou la a 4 è pou 6 è. Donk pwogram nou trè rich e atravè pwogram nou gen yon ribrik, se nan ribrik yo nou bay enfòmasyon swa edikasyon finansyè, devlopman pèsonèl oubyen ankò sivik la. Men èske espas sa li ouvè pou tout antite? Li ouvè pou tout moun. Mèt Paul akeyi nou trè byen e li renmen travay k ap fèt la, paske pa bliye ke se yon lekòl ki la, k ap ede edikasyon, menm si se pa menm edikasyon an. Mèt Paul konn patisipe nan aktivite yo tou. Donk nou trè alèz nan lokal la e nou resevwa tout moun, menm pou mityèl la, se vle di si gen moun ki gen difikilte pou fè prè yo avèk nou. E nou menm nan staff la, nou reyini chak 2 jedi nan mwa a, de 4 è a 6 è. Donk si w bezwen nou, dezyèm jedi nan mwa a ak katriyèm jedi nan mwa a, nou disponib pou nou resevwa tout moun ki vle, non sèlman pa rapò a kesyon kredi an, e gen enfòmasyon plis konsènan Fowòm dè Jenn. Ki sa w pou ane 2027 la? 2027 la, nou gen 8 mas la, n ap travay sou 8 mas la, n ap travay sou premye me a, kesyon e fwa la ke nou te fè nan Fontamara nan Tèmo a. N ap travay egalman sou fèt mityèl la ki pran nesans 7 avril 2023. Donk, nou pral gen 2 zan depi n ap sèvi kominote a, n ap bay kredi. Nou prèske gen anviwon 100 manm ki anndan mityèl la e gen plizyè ladan yo ki gentan fè prè. E n ap travay egalman sou kesyon ekòl de sa n vle kreye pou n kapab vin genyen pita ajan de devlopman andojèn.